Ban m respè. M ba w kòb pou fè manje, ou pran l w al jwe bòlèt. Kòb kiyès w al jwe bòlèt la? M ba w kòb mwen pou fè manje. Sa w gen ou menm? Menm mwen gon vagabon k ap wonfle ti sò la anba a la, tande. Nèg ap bat sè m, bon m al pou misye. Sa k pase? Depi anba m ap vini mwen misye se kalòt nan figi w, kalòt nan figi w. Sa w gen a misye la menm? M pa fè l anyen non, ou wè l ap bat mwen konsa. Ou pa fè misye anyen pou misye ap ba w kalòt konsa, fè nèg la yon bagay kanmenm monchè. M pa fè l anyen non. Èske y ap bat ti sè l la vre? Yo, sa w fè m la menm? Bon yo pa bat ti sè m nan men epi w di y ap bat li anba men. Ou wè jan l pa dous. Gad kòman w t ap maltrete l lè w t ap ba l kalòt. Ou vin nèk di ti sè w la, ou gentan pete kouri pou al batay. Enben jan w wè ou gen ti sè a e konsa l gen yon gran frè tou. M ba manzè kòb mwen pou l fè manje. Kareman menm manzè jwe bòlèt avèk kòb la. Si se te ou menm ou t ap dakò? Besti! Nou kraze yo! Poul la sòti! Nou kraze bank! N al touche cheri. Mwen wè madanm pa w ap vin foure bèk ou nan bagay moun. Ki sanwont la? Men Besti, pa bliye m nan kòb bòlèt la non.